Ok, ok. Ok, nou la? Ok. Bonjou, bonswa. Byenvini sou chanèl nou an ki se Smart Production. Rezon ki fè nou vin la, se jis pou nou vin mande w eskiz. Eskiz pou kisa? Eskiz pou tout tan nou fè w pase yo. Pou tout tan nou fè w pèdi yo ke nou pa janm frape. Te gen yon ti pwoblèm antre nou, men nou fè yon jan nou rezoud li, e sa k fè nou vin la pou nou prezante w eskiz. Ok. Nou gen yon pwojè n ap travay sou li ki rele Lavanjans. Nan Lavanjans lan, n ap jwenn yon pakèt bann gwo aktè, yon pakèt bann moun, yon pakèt bann moun nou renmen, nou konnen fat nou yo, nou renmen aktè yo. Ou menm, si se pou la premyè fwa w ap pase, n ap di w abòne, kite yon kòmantè pou nou, di nou kòman ou te wè pwojè yo, e pwojè sa k ap vini an tou, di kòman w ap tann li avèk enpasyans. Se frè nou, se zanmi nou, se kameramann nou, se Zak k ap pale ansanm avèk nou. Ret tann, n ap vini nan yon ti tan ki pa twò kout. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Woodson. Non pa m se Edwin. Sa k fè w pa konn si w pou mwen la? Anchante. E alò, se pou la premyè fwa ke mwen rankontre bèl ti moun sa sou mwen. Se pi gwo erè ke m ta fè, si m ta wè w pase la ke m ta pale. Nimewo telefòn ou? Wi. Enben, ou fasil, ann ale, mon frè. Kisa w fè pou li? M bezwen pou met misye ale. Sa k fè m pa konn demanzè atè pou m nan ka fè manzè touze mwen deyò pa distrè. Ou ban m misye pou mete misye atè plat pou mwen. Yon ti jou.